Ou menm ki vle sèvi Bondye, ou menm ki vle swiv wout la, wout Bondye vle tout moun pran an pou sèvi l la, ebyen, m pote kèk konsèy pou nou, pou nou sèvi Bondye pi byen. Paske m konnen trè byen, nou tout, ni mwen menm tou, se lite n ap lite pou nou wè si n a ka kenbe. Paske Satan pa vle nou sèvi Bondye vre. Ebyen, ou menm, ou di ou se pitit Bondye, ebyen, pa fache epi pa gen rankin kont pèsòn. Fè Bondye konfyans, pratike sa ki bon, pran pawòl Bondye kòm bousòl, pran fidelite kòm zam, mete Bondye nan tout sa w ap fè, pote Bondye plent lè mechan yo fè w mal. Pa chèche jistis pa w, tann Bondye ba w jistis. Mande Bondye pou l pa kite ou fè mal, pou li pa kite kè ou livre nan sa ki pa bon, pou li pa kite ou fè sa k ap koz ou koupab, pou li pa kite ou fè pati moun ki mechan yo. Chèche pwoteksyon w nan men Bondye. Mande li pou li pa kite ou tonbe nan konfizyon. Mande li pou ou sèvi li toutbon, pou ou vin pami yonn nan pi bon pitit li yo. Konnen ke se Bondye, e se Bondye sèl ki ka fè w sèvi l. Paske menm lè ou konvèti toutbon, Satan ap toujou lage tout kalite tantasyon, tout kalite pèsekisyon sou wout ou pou w ka sispann sèvi Bondye. Ebyen, pou w ka rete sou wout la toutbon, fòk Bondye akonpanye w tout kote ou ye, nan tout sa w ap fè, nan tout sa w ap di.